Bonjou lèzami, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm paske mwen menm sèlman rankontre nou nan yon nouvo videyo, se deja yon plezi ki fè kè m kontan anpil. Mwen pral montre nou nan tuto sa byen rapid kòman nou kapab travay yon intro avèk Filmmaker. Menm jan avèk anpil lòt aplikasyon, pou kapab jwenn Filmmaker, ou kapab ale nan Play Store w al telechaje. Ale nan Play Store, epi w make nan ban de rechèch la, Film Maker. Se trè fasil, F I L M M A K E R. Epi ou chache. E n ap pwofite di ou menm ki poko abòne, pwofite abòne paske nou gen anpil lòt bèl videyo nou gen sou chanèl la ke ou kapab al vizite. Anpil lòt videyo ke n ap pote pou ou, pou kapab montre w kijan pou w kapab fè anpil lòt bagay. Mwen menm mwen gen Filmmaker la paske l deja sou telefòn mwen. Mwen menm m ap annik ouvri l, men ou menm ki poko genyen l, w ap nan plas kote l make ouvri a, pa w la ap make enstale. W ap peze l, mwen menm m ap ouvri l. Epi, lè w fini, w ap ouvri l menm jan avè m, lè w fin enstale l. Li vire l ba w ekran an konsa. Sa se Filmmaker a e konsa. Ou prale nan New Project. Lè w rive nan New Project, li gentan montre w tout sa yo, li montre w tout kisa yo gen ladan yo, tout sa k pral afiche la. Men pou kòmanse, fòk ou start anvan, lè m di start la, ou pral chwazi yon opsyon. Nou pral gade ki opsyon l ban nou. La, li ban m all. Sa vle di tout bagay, ni videyo, ni foto. Apre sa, li ban m foto, videyo, li ban m foto, li ban m intro. Nou prale nan intro. Kòm se intro ki enterese nou. Tout sa yo se intro ke ou menm ou ka chwazi nan Filmmaker. Ou ka chwazi nenpòt ladan yo. Ou ka chwazi, ou ka chwazi, ou ka chwazi. Mwen menm, mwen chwazi, m ap chwazi youn pou m ban nou kòm egzanp. Paske tout se menm jan, se prèske, se menm travay la, menm si yo pa menm. Kiyès m ta chwazi la? Kiyès m ta chwazi? Ok. M ta fè w ede m chwazi, wi. Ok. N ap pran nenpòt. M chwazi pase nan dezyèm faz la. M pran sa. Ok. La, ou li l. Men pou w kapab telechaje l, w ale nan ti flèch sa ki, nan de ti flèch sa yo ki desann nan, ou pran premye a. Si w pran dezyèm nan, se telechaje w ap telechaje l sou telefòn nan menm. Kounye a la, lè l fin vire, ou peze l ankò. Kounye a la, ou seleksyone l. W ale nan ti flèch sa, epi w aksepte. Kounye a la, si w vle, w ka play li pou wè. Li make yon premye tit. Epi l make yon dezyèm tit. Ebyen, ki fasil. Ebyen, n ale, nou pran nan premye tit la. Paske sa se afè pa w ou pral mete. Imajine, imaginons que chanèl mwen an rele En cas d'urgence. Wi, se pou en cas d'urgence m ta fè l. N ap mete Bienvenue. An bon kreyòl, byenvini sou nou. Nou ka ba l koulè. Nou ka chanje ekriti yo. Chanje ekriti a fòm. Chak lè n peze nan sa yo la, nou ka chanje ekriti a fòm. Mwen kite l la. Èske n renmen l? Ok. Nou prale, nou ka ba l valè tan pou l dire lè w ap gade l. Moute segond, desann segond, moute segond. Epi, si n vle l dire minit tou, sa vle di sa m mete l pou nenpòt, e m tou moutre w li pou ou menm ki ap fè yon lòt travay sou Filmmaker, ou bezwen ekri yon bagay sou li pou ka ba l nenpòt valè tan ou vle li dire a. Mwen kite l nwa e blan pou nou eseye l. Kijan l ap prale? N ale. Byenvini sou. Epi la, nou pral mete an ka dijans. An ka dijans. Mwen menm mete l an lèt majiskil. Byenvni sou an ka dijans. Epi nou pral apre pran ankò. Byenvni sou an ka dijans. Mwen anvi mete yon lòt ti bemòl ladan. Anplis m fin mete byenvni sou chanèl paw la. La ki se Byenvni sou chanèl paw la ki se Nou pral ankò. An ka dijans. Ok. Kounya la, pou pi senp, nou chanje. Nou bezwen de plas. Epi, nou pral mete yon ti mizik. Mete efè. Paske son efè pito. Paske, pral pran, si w gen yon mizik sou telefòn ou tou, l ap parèt la. Ou ka pran l la. Menm bagay la, men mwen m chwazi son efè. N ap chwazi. Mwen menm kòm pa m yo te gentan la, sa vle di m te gentan itilize Mobizen deja, Filmmaker deja, padon. Mwen jis ka annik tape, oh non, si m pran yon mizik m pa renmen, m ka toujou efase l. Mwen ale sou son efè. Mwen koute. Mwen tape. E ba sa mwen menm. Mwen chache. Bagay sa non. N ap al eseye avè l pou n wè kijan l ap prale. Ok. M renmen sa. Ok. Sa vle di, li kote la, si m vle modifye son an, m tape sou li. La, m modifye l. M vle modifye lèt la, sa m ekri yo, m ap annik tape sou li. Byenvni an, tape sou li. Ok, li bon. Pa bliye, nan nenpòt sa ou ta chwazi kòm intro, mwen chwazi sa. Nan nenpòt sa ou ta chwazi kòm intro, annik pran kote ou jwenn li gen ti pwent sa yo, ti T sa yo ki make tèks, ki sinifi tèks la, w ap annik tape sou li epi ou ekri tèks w ap ekri a. Lè w tape sou li, epi ou tape sou sa de fwa, epi lè w fini, ou jis ok. Epi ou ok. Ou fè, ou ka ba l koulè w vle. Ann ale pou koulè. Pou koulè, m ka ba l koulè m vle. M ka ba l koulè m vle. Nenpòt koulè m vle a, m ba li. M ba li. M ba l. Se senp. Si m vle, m ka toujou bay. Il suffit ke m tape sou li, epi m al ba l koulè. Al ba l koulè. Nenpòt koulè m vle a. Kite l vèt. Epi pou mwen anrejistre l sou telefòn, annik ale nan ti flèch sa ki desann nan, ki nan ti bwat la. M tape sou li. Epi mwen ale nan export. Export. Mwen ekspòte l epi l ap mache. L ap mache byen rapid. Ebyen lèzami, mwen di mèsi a ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen e ki mwen espere ke ou kapab fè yon bèl intro apati de moman sa avèk Filmmaker. Sa se reklam ki pase sou li. Ki pa pwoblèm. Voye reklam nan ale. Epi li save. Li save. Epi si w vle ou ka tou pibliye. Lè w fin fè intro a, ou kapab pibliye l sou nenpòt nan rezo sa yo. Konsa tou si w vle ou ka gade si travay ou a bon. Senp kòm bonjou. Epi li gentan sou galeri telefòn ou. Si ou menm ou vle transfere l bay yon zanmi, oubyen ou vle lage l sou YouTube, li fasil, se annik tape youn nan aplikasyon sa yo ke li ba w aksè avè yo a, epi w ap annik pataje l. Mèsi lèzami, a ou menm ki te rete gade videyo sa jiska lafen, e n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Mèsi, pran swen tèt ou, pwoteje tèt ou, e si ou pa twò prese, ou ka toujou al gade yon lòt videyo sou An ka dijans. E n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Mèsi, pa bliye kite kòmantè pou di nou sa w panse, pa bliye bay yon gwo like pou w kapab ankouraje nou. Mèsi lèzami.